Nan yon katye rezidansyèl Site Endepandans lan, yon rezo fanm volontè ap eksperimante yon teknik pou pwodui legim gras ak yon pwojè CARE mete sou pye. Medam yo itilize kawoutchou izaje pou kiltive zepina, lalo elatriye. Avantaj ki genyen ak metòd sa a, sèke abitan yo pa bezwen anpil espas pou plante. Lè nou itilize kawoutchou machin pou nou fè kilti a, sa vle di ke nou mèt pa gen teren kote nou abite a, a lèd de kawoutchou machin nan, depi nou jwenn yon ti espas pou nou dispoze yo, nou kapab fè jaden an. Sa pa anpeche ke nou fè jaden an epi nou chèche tè ke nou bezwen pou jaden an fèt la, se li menm nou mete nan kawoutchou an pou nou fè jaden an. Pwojè a sible moun ki pi vilnerab nan sosyete a, tankou fanm, moun k ap viv nan katye pòv, e pwojè a vize amelyore kondisyon alimantè popilasyon lokal la. Medam yo ki konstitiye yon rezo volontè ap wouze jaden pou fè legim yo pouse. Manm rezo sa a resevwa fòmasyon ak ankadreman nan men teknisyen nan CARE. Pou plante, yo itilize yon metòd ki rele repikaj, ki se retire yon jèn plantil nan pepinyè a e replante l nan kawotchou ki prepare pou sa. CARE ap travay ak 139 moun nan kad pwojè sa a. E nou ba yo fòmasyon, e bon, nòmalman si w ap gade pasèl lalo sa a, e w ap gade dans un premier temps, nou drese yon platbann, nou drese yon platbann, e platbann nan, nou prepare l, nou nivle sòl la, e nou nivle sòl la, e nou ba li yon pant sansibleman egal a zewo, de fason ke pou evite lè w ap wouze, pou pa genyen wisèlman ki fèt. E depi gen wisèlman, e grenn nan ke w simen an, dlo a ap gen tandans charye li pou l mete l deyò. Daprè espesyalis nan CARE, nenpòt espas yon moun gen lakay li kapab sèvi l pou l fè jaden. Anplis, itilizasyon kawotchou izaje ede popilasyon lokal la konbat degradasyon anviwònman an. Aprè rekòt zepina fin fèt, medam yo pral pataje fwi rekòt la ak lòt manm rezo volontè a. Pwojè sa a pote espwa pou abitan Gonayiv k ap fè fas ak anpil difikilte depi pasaj dènye siklòn yo. Pwojè a pa limite l sèlman nan Gonayiv. Li fèt tou nan 5 seksyon kominal. Se Ravin Gwo Mòn ajan sante CARE la prale. Li pral vizite asosyasyon volontè ki nan zòn nan. Pwojè a gen pou misyon ofri moun ki pi nan bezwen anndan kominote a posiblite pou yo fè fas ak lamizè. Yo vin genyen non sèlman plis mwayen ekonomik, men an tèm dalimantasyon, yo vin gen plis bagay pou yo konsome, tankou bètrav, kawòt, chou, epina, e lòt ankò ke yo jwenn pou yo non sèlman pou kò fizik yo, men ki kab ede yo avèk sante yo. Answit, pou yo kapab bay moun ki nan nesesite, jan m te di, e òfelen di sida, answit e manm gwoup de sipò ki se lè PVVIH. Gen 18 gason ak 6 fanm nan rezo volontè kominotè Gwo Mòn. Y ap fè konbit pou pwodui plis legim sou mache lokal la. Travay sa a pral ede benefisyè yo patisipe nan pwosesis devlopman lokal zòn lan. Cius Volvic bay manm rezo volontè a teren sa a pou yo kiltive. Misye satisfè de tout bagay li rive aprann gras ak pwojè a. Men chak bagay sa yo, yo tout pote rezilta pa yo. Nou jwenn nou manje, nou jwenn nou vann, nou jwenn nou fè zanmi kado. Nou fè moun ki antoure nou yo kado. Men nou pa t ko genyen yo bò isi, nou pa t ko fè kawòt, nou pa t ko konnen yo. Sa fè timoun yo vin konn kijan kawòt la donnen, sa fè yo konnen kòman chou a donnen. Men se gras ak teknisyen yo, fòmasyon ke nou pran, ke nou vin kiltive tè a. Pwojè a ogmante tou potansyèl ekonomik abitan nan lokalite a, li pèmèt yo fè lajan. Se Vius Vilcin, youn nan kowoperan pwojè a, vann piman li kiltive sou mache lokal gras ak sipò CARE. Sipò, se mesye agwonòm sa ki ban mwen sipò pou m plante piman an. Koulye a la, piman an, depi rekòt la vin bon, m kab fè yon kantite kòb ladan. M ka valye, m ka fè petèt 15 mil, 20 mil. Gras ak apui ONG CARE, popilasyon nan rejyon Latibonit pral kapab reponn ak bezwen alimantè yo nan pwodui legim bon kalite.